Sa ye Negos? Sa k gen nèg? Ah, nèg la. Konnen n ap swiv kòman w wè lari a ye menm. Ah, ou konnen. E fanmi an? Fanmi yo la nèg. Ou konnen se ou k ake monchè nan moman la nèg. Se ou m kenbe nèg. Sonje, pa de kon pastè nèg konsa m ap mache ake misye frè. E l ap de kot postè m ake misye frè. Sa fè kèk tan misye pati menm. M pa janm gen kontwòl misye nan peyi a. Atan m te wè de sòlda te chita la, nan m pa konn si Nadon te gen yon patnè ki te avèk yon bòt Timberland, yon malèt nan men l, misye te. Ou pa t fouye misye, bòs? Non, m pa fouye misye, monchè. Ebyen, m gen kap, m kwè misye ap vin jodi a, e li menm vin tann la ke, ou sonje tonton nonm nan m di w ki Gwadloup la. Li pa di w a kilè l ap antre sou ou, non? Misye pa di m a kilè. Men li te di m bò pita aprè midi yo l ap mèt vin tann li menm kote nou konn chita n ap pale a l ap vin kote. Bon, w rele misye? Non, m pa rele misye non. Se yon minit li te pran li te rele m. Ay bay pleonas w ap fè monchè. Kounya ou se ti kòb la e tonton nonm gen ki Gwadloup la e fon ti kòb mwen tou moun nan pote ban m la yon fwa tou frè mwen poko wè m nan. Kèt menn la ou fè bay pleonas wi menn. Pou yon moun ki te ka byen ap pase kote l t ap viv la pou l ap desann Ayiti menn. Men jan m wè bagay la ye a sanble misye genlè t ale pa gen yon fanmi ki vin resevwa l menm nan èpòt la. Ayiti kounya genlè imigrasyon pèmèt tounen Ayiti ankò frè. Yo depòte l. Yo depòte misye frè. On nèg on jan fouken ye fason l abiye tou. Ah son vag la tou. Bon, e la menm non. Pa konprann kouman sòl la. Oh. Oh. Se fou chita m wè m pwòp. Ah. Men sa yo la e ankò isi a e je. W ap voye je w agoch adwat. Pou bay, fè bay ba bizi kòman. Vwala. Chèf sa yo tonnè kraze m. Yo gen pou y ap tire yo tire parèy a yo. M tou pran ti poz la, m ap tou pran yon ti poz la yon fwa paske m ap prese la, chalè a wo mesye. Nèg yo lage m nan yon ayewopò mezanmi. Ah. Nèg yo lage m nan ayewopò, pandansetan yo wè ayewopò a plen bandi men, yo te ka pran malèt la oh shit man oh e sitou nèg yo wè m avèk bèl sopra nan pye m, bèl bagay, sa pa chalè non bòs. Kounya nèg m nan gentan panse m rive la epoutan manti m ap bat solèy nan wout la la. Bon fon jan m rive pi devan an la papa. Pa jwenn yon moun nan lari a la non, kare nan menm mwen silvouplè. Chèf yo ka panse kèk vòlè k ap mache menm yo tounen misye ayiti. K ap fè tatouaj sou moun. Se sa son bagay m wè trè vizab pou ou wi nèg. Kòmsi ou ap pèdi tan la men ni ou pa gen kontak misye. Bon ki jan ou pral fè kwazman an la menm? Pa ka di paske yon minit li te pran. Kwè ou, boubou, kwè ou. Ah, Kwè ou, ban mwen, èske ou? E mwen ye kolòn. Ou menm? Kolòn. Oh, frè pa m. Frè pa m. Ou rekonèt nèg la, fò w rele nèg la frè pa w la. Wi, nou pa pran la bè. Bò la mò ap bè, hein? Hein? Pa ta pran non. Pa ta pran tou non, w ap fè isit la. Sa e non. An, an, patnè, epi misye ap moute. Ou pa pale misye de mwen, bòs. Pa pale nèg la de ou pa konn de nèg la tou. Ou wè nèg la chita an king nan. Wè lè m te Orlando, lè m te Orlando, e bòs yo rele m wi. Fanmi w? Bay babi zizi sa. Yo men, e, misye m ta pale w de la, e papa, misye Fè bay, Misye? Sou kadrans misye vre, m gentan wè ki jan de nèg li ye. Dyaspora k la, e dyaspora k la. Dyaspora ki vini devan nou la. Dyaspora. M pa konprann misye menm non, bòs. Jan n abiye la mesye, nou pa sou sòl la non. Fason ke m wè misye prezante sou mwen la patnè. Ebyen, se sa, se sa, e pwoblèm sa nèg lòt bò yo genyen an. Depi wè yo vini la bay fè si, sinon wè yo gentan ap gade jan n abiye, bòs. Wè nèg la lè l te Ayiti, lè l t ap viv ansanm avè w. E pou sa yo te konn manje tou wi, bòs. Bwè ti grenn pistach menm. Ayy di de ti jou nou te fè nou te konn ap pale ou te gentan pati ou gentan bliye kòman peyi a. Yo, kolòn. Wè lè w ap pale avè m ou gon jan w pale. Wè ou ka kolòn mwen la m plen tèt ou ak bal wi. Men e pa dèske ou kolòn mwen pou ap pale konsa. Fò te gentan konn ki nèg ki anfas ou la deja. Ya. Misye mwen te gentan rive deja. Si bon tan ou, si bon, kote ou pa konn misye la. Si bon tan ou la, pou te gentan fin fann tèt ou la deja, frè. Yo men, nou pale twòp la men, mesye, sa w ap fè la, o gang ou k ap di m la, wè m tèlman gang ou la, menm telefòn nan m dichaj. M p ap ba w manti, bòs la, wè m chita la. Non plis ou te di m konsa pou tan pou la ap vini. Non plis tou, tantan m nan Gwadloup la voye ti kòb mwen la pou kòman pote ban m. Nèg la te di m talè la l ap vin ak kòb la mwen, men m pa kwè misye non. Maten menm sant lari a nou poko ka pran la patnè. N ap brase lari a menm tout jou nou pa ka fini. Kèt. Dat sa m ap mache la. Kote nèg yo ye la menm? Bon, m pa mache ak menm telefòn m pa mache avè l non. Sa m pral fè la? Waw. Ah ok. M gen kontwòl nèg yo wi. Waw, ti mesye. W ap pale m fè bagay sesi. Bon, w konnen mwen se w konnen. Sa k ap fèt, sa k ap fèt mesye? Bout chipri. Bout chipri bò. Se sa k cho menm. Piti men, monchè, depi talè m ap mande adrès li yo, papa. Genlè se vre mwen konn mwen. Monchè, w esplike m kon tèt an lòt bò? Wi, m konn tèt an ki Gwadloup. Monchè, m konnen lari a sitèlman pa jou, m p ap ka rete non. Monchè, m gen yon ti bagay la pou ou men m p ap ka rete fò m ale menm. Enfòmasyon m mande nou anpil la, la, papa. On deal, on deal, èske se on deal? Pa bezwen konnen nan deal la. Monchè, m vini sot Orlando la, m ravi bò. Antan ke dyaspora. Mwen, mwen konte mwen konplike men. Shit. Konprann? Ha! Sa Gwadloup la? Gwadloup, tata nou an voye men. Ba li te ban m adrès wi, li te di non, se pa nèg òkè ki te nan tèt li, nan jaune. Donk, se sa k fè ke m te pèn nou antre moto a la, paske mwen gen rasta ansanm avè w mesye. M lage, men n ap pale anpil men. La se bòkò, la se bòkò nou bòdè. Ok, ok, bòdè. Shit. W ap fè m bagay la men. Mesye, janti men an bèl kounya. Kontwole non. Ah. Anvan mwen pete tèt a misye anba a la. E anpil la, e bòs. Pa laji men la ban mwen bòs. Shit. La gen, e bòs. Ah, non ba bò, e sant, e bò, la, e. Kòman w fè Ah, misye gen cho konsa, mesye. Misye avan anpil, wi, bòs. Ou pa t konsa non, frè. Yo gen lè ka pou lòt bò, papa. Gad yon dyaspora ki sot lòt bò, mesye. Pa fè bagay sa non. Pa fè bagay sa non. Ou pa t konsa non, papa. Mesye. Wè ti kòb sa la, e ti boul plezi. Wè si m pa t gen tonton mwen ki te lòt bò la, ki te Gwadloup la, papa, pa t ap gen nan men m la non, frè. Nou t ap mal pase la vre. T ap mal pase. Yo, bon, wè, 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 men pwoblèm m ap pale w la, wè m di w nan lavi pa meprize moun, frè. Ou wè jan m sal la, ban m bay misye kenbe pito, bòs. Sa misye gen la? Wè sa m ap di w la. La, a gen money, e, US o. Gwadloup. Sa sanble ak nan peyi a m soti a. Santè yo ba misye pran, nou pa pale jan konsa. A wè la, on ti malere, men wè talè ou sot ap di konsa gade stil abiman, montre mwen do la anwo la non. Ou wè boul papye, ay santè bò pran. Antoulèka mesye bon, kòm ou te di pou grangou frè, nou pa ka sove kòb la nan la, ou konnen tout peyi a danje papa. Se pa sèl Ayiti non papa. Pou tout kote. Alè nan baz se pa wi. Pa touye, gon ti restoran anba la nan tou mennen nan yon fwa. Ale non pou lè.